Rest in peace to Aaliyah. Donk repoze an pè Aaliyah. Anpil moun ap plede di konsa ke P Diddy te involve nan lanmò Aaliyah an 2001. Rest in peace to Left Eye. Donk repoze an pè Left Eye pou m byen di w, yo menm di konsa ke P Diddy involve nan lanmò sa tou ki fèt an 2002. Michael Jackson, I see ya. Donk Michael Jackson n ap wè kanmenm pou m byen di w, yo menm di konsa ke P Diddy menm involve nan lanmò sa ki te fèt an 2009. Donk non sèlman misye gay, li manipilatè, and then li kriminèl ankò. Just as soon as I die. Donk jiskaske mwen mouri pou m byen di w, donk manzè konn bagay yo, donk kesyone manzè e fè manzè pale pou m byen di w, manzè konn yon pakèt bagay ke Jay-Z te konn ap mennen avèk P Diddy sou bagay Justin Bieber, Rihanna ke yo di misye t ap fòse Rihanna fè bagay pou m byen di w jis pou l te kapab ba li popilarite sou entènèt la, Justin Bieber, yon pakèt moun ankò, yo menm si te nan yon òchè nan bagay la. Donk bagay la gen pou l pale, m ap vin ak nouvèl videyo pou m ka.